Hey guys, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm. Jodi an ki jou ankò? Pa fòt mwen nou oblije lwen m pèdi nan pase m. Pase m wè moun yo, m wè yon pakèt moun k ap pèdi chans lan wi. Ebyen, sa n ap fè pou yo? N ap di yo pou yo fè vit. On moun ki poko fè sa, casting nan, nou pa pran anpil moun. 2 pwojè, fòk majorite moun nou pran yo jwe. Enskri rapid tande. Ou wè la m ap reflechi avè nou la? Humm. E wè m wè n ka dòmi deyò. Ou menm ki ta renmen patisipe nan casting sa k ap fèt an Repiblik Dominikèn, ale kounya. Gade anba videyo a pou yon nimewo k ap pase, w ap rele oubyen ekri sou WhatsApp ladan l, w ap jwenn mechan, w ap ka enskri alèz. Siw an Repiblik Dominikèn, wap ka enskri kounya. But pa gen afè tann jou casting nan pou pote kòb lan, ni pa gen afè tann toujou. Mechan disponib, wap relel oubyen ekril, lap baw randevou kote wap pote kòb lan vini wap ka enskri. But si nou vle patisipe nan casting nan vrèman, fòk nou fè sa prese paske nou menm nou pap pran anpil moun, nou gen yon kantite moun nou pral pran ki pou jwe nan 2 pwojè sa yo. But siw vle patisipe, ale kounya enskri pou ka patisipe nan. E si w vle dòmi deyò tou, tann jou casting nan. Tann jou casting nan paske nou gen dwa pa pran anpil moun. E pa bliye ke MK ap la, Fedlion ap la, Gina ap la, gen anpil lòt moun, Mamina, Lil, Mechan, Cyber, tout moun ap la. But si w ta vle wè nou tou, vini, ou mèt vini, vin pase casting w ap wè nou. Dakò? But m ap tann nou tout pou nou vin enjoy avè m nan casting sa paske m pral bay plezi nan casting nan. Nou pral danse nan casting nan, ok? Se bon bagay ki pral fèt paske nou menm depi m yon kote, fòk gen bagay pwofesyonèl ki fèt. Se bon bagay ki pral fèt. Donk nou mèt konte sou mwen, m konte sou nou paske m ap la, m ap vin ba nou plezi nan casting nan, ok? Donk gade nimewo a, l ap pase la a, epi n ap wè l, rele kounya. M ap tann nou mes amours. Mwa! Fedlion sou nou an Repiblik Dominikèn. Ciao!